Coucou tout le monde. Gen kapasite pou enpoze limit ou, se yon bagay nou tout ta sipoze konn fè. Pa gen moun ki ap konn kot limit li ye si ou menm ou pa trase l klè. Si w guess ke sou edikasyon yon moun, sou jan ou prezante tèt ou, nan jan yo konn di kabrit gade je mèt anvan l antre a, etc. Pou moun pa fè w kèk bagay, ou chire. Lè ke ou konsa, antanke fi sitou, yo konn di w awogant, gen moun ki di w maledve, gen moun ki di, you know, that kind of stuff. So I heard that so many times that m abitye ansanm avèk li. Poutan, se pa anyen, ou just chwazi tèt ou, chwazi di, hey, se limit mwen sa wi, m pap kite yon moun trebiche sou li. M pa vle sa. M di w sa deja, e si w trebiche sou li, li pap menm jan. M pa konn konbyen fwa yon moun desann standa li pou l vin jwenn yon lòt moun, li pa peye sa. Nan, yo moutre nou pou nou gen anpati pou moun. Yo moutre nou pou nou byen ansanm avèk moun. W ap wè, lè yon moun gen lajan, yo plis tandans rayi l. Paske nou prefere lè moun nan pa genyen pou l ap plenyen ban nou. Ke lè moun nan genyen, li kapab. W ap wè nou rayi moun ki gen lajan. Tout moun ki gen lajan se dyab pou nou. Nou pa renmen sa. Si li pa ban nou ladan. Donk, lòm oubyen nasyon pa nou an, kòm se nou menm nou plis bagay, li aple pou li konsa. Pou l pa renmen w jisteman paske ou gen estanda, paske ou gon jan ke ou ye. Donk, jis paske w konsa, ou pa ka al chache pou moun renmen w, ou pa ka al chache pou toujou gen anpati pou tout moun, sinon w ap koule. Menm nan mwayen ekonomik ou, ou pa ka ede tout moun. Tout moun ap vin mande w. Osito ke ou kòmanse eksploze, fanmi, zanmi, etc. Tout ap vin mande w. Se ou menm ki pou trase liy nan, pou di, hey! Si m pa kenbe sa, paske rive yon nivo se youn, kenbe l son lòt, paske a chak fwa enflasyon, etc., m pa vin fè kou finans ansanm avè nou. Gen lontan m pa fè sa, so m vle fè sa. Fòk mwen kenbe estanda sa. M pa ka bay tout, that much. M pa ka ede tout moun. Mwen pou kont mwen, m pap kapab ede tout moun. M pap ka ede tout, m pap ka etire lamizè. E menm si m ta pataje tout richès nan mond lan, mwatye mwatye avèk tout moun, aprè 1 an, aprè 2 zan, genyen k ap broke, genyen k pap broke. Fò w konn limit ou, fò w konn enpoze l tou. E ou pa bezwen bloke yon moun, ou pa bezwen retire l nan lavi w nèt pou di, hey, I don't have it, e m pa gen eksplikasyon pou m ba ou. M pa vle w fè m sa, m pa bezwen di w poukisa. I just don't like it, and then.